Jou sa a se yon jou ou pa dwe janm bliye, jou rankont ou avèk Dye. E gen yon verite nan jou sa a, se yon verite absoli. Poko gen moun ki rankontre ak Bondye pou l pa di l yon mo. M pa konnen ou menm, sa Bondye te di ou menm nan rankont ou avè l? Paske Bondye rankontre moun tout kote. Li rankontre moun lopital, li rankontre moun nan aksidan, li rankontre moun nan mezon, li rankontre moun an plèn ri. M pa konn nan rankont ou ak Bondye sa l te di. Sa fè demen si Dye ve, nou gen yon randevou pou ke nou kapab idantifye E kisa Bondye ban m fè? Paske osi lontan ke n pa kapab idantifye sa Bondye ba nou fè, n ap toujou vire an won. E lavi a, li pentad. M pa konn si nou konn ekspresyon sa a. Lè m di pentad, sa vle di l malen. Ou pa ka donte lavi a. Ou gen anpil kapasite vre, men lavi a pentad, lavi a malen. Lavi a vin yon àn sovaj. E pou donte lavi a, pou domine lavi a, se pou Bondye ba ou yon lese pase. E si Bondye pa ba w lese pase, monchè ou fè anpil efò se vre men ou ka paka reyalize anyen paske se Bondye k pou ba w non sèlman paspò a men lese pase. Gen moun k annafè ak Bondye, m t ap di sa yo te envite m al kanpe nan Miami nan arena, yon gran kote, yon grann plas yo fè pou moun vin pale. Ebyen yo te envite m al kanpe pou m al reprezante la kominote ayisyèn nan 15 minit de pawòl. Yo te peye yon biyè davyon 416 dola pou m te vin kanpe nan 15 minit de pawòl. E pandan m te kanpe nan 15 minit de pawòl la, Bondye t ap revele m gen moun ki dwe l. E m ta renmen eksplike w dèt la nan ki sans li manifeste. Men ki sans dwe Bondye a manifeste. M te eksplike sa nan yon langaj agrikòl. Nan langaj agrikòl, sa vle di, ou konn gen yon rekòt pwa, yon rekòt pitimi, yon rekòt mayi, e pandan rekòt la prèske pare, epi konn gen yon ka inatandi k parèt, epi w al prete yon lajan sou rekòt la. E pandan w al prete yon lajan sou rekòt la, rekòt la otomatikman pa pou ou ankò. Si se yon rekòt pwa, ou ka pran de ti grap pwa w al fè yon ti manje, men w pa ka keyi pwa paske w pran yon kòb sou li. Enben, sa te vle eksplike gen nan nou, yo pran yon kòb sou nou. Petèt lè n te nan vant, petèt lè n te nan yon peryòd de dantisyon, petèt nou te fè yon grav maladi. Manman nou petèt te di yon mo sou nou. E petèt mo sa a, Bondye nan mizèrikòd li, nan konpasyon li, li agreye. Men, ou dwe. Se sa k fè gen de jan w ap grandi, ou gen kèk eksplikasyon ou bezwen pou w pa fonksyone avèk enpridans. Ou ka al ranje kò w pou w al keyi pwa epi ou gentan pran yon kòb sou ou, ou pa ka keyi l non. Ou ka fè yon ti manje, men ou pa ka keyi pwa paske yo te pran yon kòb sou ou. Gen yon priyè ki te fèt sou ou, lè w fin fè tout etid ou, ou pa ka deside pou al aprann sa w vle non. Paske pèsonaj sa ki te envesti nan ou a, fò w ta mande l sa l vle. Paske nan yon klas de filozofi, tout elèv fini, imedyatman w fin fè filozofi, tout pòt ouvè pou w aprann sa w vle, si w vle al nan medsin, w al nan agwonomi, w al kote w vle. Men nèg ki dwe a pa ka al kote l vle non papa. Nèg ki te pran kòb Zouli a, se pou l mande envestisè a, moun ki te bay lajan an, sa l vle. Paske nou konn jwenn nan seremoni de gradyasyon, nou konn jwenn lekòl la konn pran yonn nan elèv yo. Lekòl la di, bon, m pran mouche. Mouche pa pral travay okenn kote, l ap travay avè nou. Lekòl la pran l. E lekòl la konn pran nèg ki pi maton an, nèg ki pi byen pèse a, epi lekòl la di, dezòmè ou pa pral travay okenn kote, nou mete w nan agwonoma, nou mete w nan finans, oubyen nou mete w kote nou mete w la, men ou pa pral travay okenn kote. Ebyen m pa konn konbyen moun la ki dwe Bondye nan refleksyon yo. Mwen menm m santi m se yon premye nèg ki dwe. Poukisa m di m se yon premye nèg ki dwe? Nan katye m te leve a, jenn gason pa grandi la. Gen anpil malveyan la, detwi lavi w pou anyen. Detwi lavi w paske w entelijan, detwi lavi w paske ou pwomèt pou w sanble yon bagay. Yo voye ba w lanmen, yo mete yon bagay atè la, bon depi tan sa w anile. W anile, w dejwe, ou nan lari, w ap mache jwe jwèt, w ap mache bwè tafya, dòmi sou tab jwèt. Ebyen si m ka soti yon sèvitè kote ke Bondye ka itilize m nan travay li, m vin rann tèt mwen paske m te dwe. M pa konn konbyen moun ki dwe la. Konbyen moun nan istwa lavi yo Bondye envesti nan yo. Gen bagay w ap fè pou Bondye, ou manje kòb sa deja. Ou konprann? Ou pa ka fè enteresan, ou pa ka fè bri, paske ou touche deja. M ta renmen kèk nan nou la, nou priz de konsyans pou nou reflechi an kisa w dwe Bondye, paske gon maladi ou te fè ou pa t ap sove. Bondye prete w lavi, tande. Bondye prete w lavi, Bondye entèveni, li di dyab la, ane sa a, sèkèy sa a p ap pase. Alò, sa w ap fè aprè? Dans l'évangile selon saint Luc, chapitre 8, te gen yon nèg ki te gen lejyon sou li. Nèg sa a, li tèlman firè e menasan, yo mare l avèk kòd, li kase kòd la. Yo lye l avèk dè fè, li brize lè fè. Finalman, l abite nan simetyè. Au verset 26 de l'évangile selon saint Luc chapitre 8, Jezi parèt nan teritwa Jerazenyen kote nèg la ye a, espri yo rele, yo di, Jezi de Nazarèt, ki rapò gen ant ou menm e nou menm, ou vin pou twouble nou avan letan? Jezi mande, Kòman nou rele? Yo di, yo rele yo Lejyon, paske yo plizyè. Jezi di, Soti de nèg la. Si Bib ou nan men w, w ap gade nan vèsè 35 lan, li di, L'homme de qui étaient sortis les démons était assis, revêtu et dans son bon sens. Nan vèsè 35. Nan vèsè 35 lan, gen yon evènman ki pase an twa akt. Kisa k pase? Nèg la chita, li abiye, li refè. Misye santi l pa ka jwe avèk sa. Pou l wè li menm sa ki t an firè, abite nan simetyè, menasan, men wotè cheve l, pou l wè jodi a, li menm sa renèt li. Li jwenn, li jwi twa bagay nan Bondye, li refè, li chita trankilman, e li abiye, li gen rad sou li paske li te ni. Nan vèsè 38, misye mande mèt la pèmisyon pou l mache avè l kote l pase. E vèsè 39 la, Lesenyè di l, Retourne dans ta maison et raconte tout ce que le Seigneur t'a fait. Et cet homme s'en allait par toute la ville et publiait tout ce que le Seigneur a fait pour lui. Ou gon temwanyaj pou vin bay. Ou gon mo pou vin di. Ou gon bagay pou vin di an piblik. Ou gon talan nan ou, se pou mete l deyò. Pa kache anyen, paske ou dwe Bondye. Legliz gon mank, legliz gon rarte, legliz gon mankman, legliz gen yon privasyon, manke bra. Tout nèg ap chache manje, tout nèg ap chache lajan, tout nèg ap chache yon landemen. Men gon jan Bondye envesti nan ou, menm si tout moun ap chache manje, ou menm ou pa la. Ou menm se pou w viv pou bon? Men pou viv pou Bondye. Nou konprann yon bagay nan Bondye. Bondye gen 4 bagay li reklame. Gen moun Bondye mande l un quart de temps. Bondye pran yon ka nan men l epi rès twa ka de tan l mèt al travay fè sa l vle. Gen moun Bondye mande l la mwatye de tan. Separe l mwatye pou mwatye. Gen moun Bondye mande l twa ka de tan. L ap fè ti travay li, gen ti part time job li, ti aktivite li, men twa ka de tan Bondye gen nan men l fèm. E gen moun Bondye genyen l tout antye. E gen moun Bondye genyen tout antye, malgre demach li fè pou l travay, li pa ka travay. Li bloke paske men Bondye bloke. Alò, nan asanble ki gen devan m nan la, m gen toule twa moun sa, toule kat moun sa yo la. Men sèlman nou gen yon pwoblèm idantifikasyon. Demen maten, vini pou nou lapriyè, pou Bondye ede nou idantifye konbyen tan Bondye gen nan men nou. Sa m ye nan Bondye? Èske sèlman ou konvèti se fini mwen? Èske Bondye pa met yon bagay anndan w? Wi, gen moun Bondye met yon bagay anndan l pou ede lòt yo. An depi de tout temwanyay m wè moun y ap fè, tout moun temwanye grandè, temwanye otè, temwanye nivo. M poko wè yon moun ki temwanye pou l di Bondye mete l akote yon lòt pou yo travay ansanm. M poko janm wè sa. Tout moun temwanye Bondye te rele l, men kijan, men kijan, men kijan. Men m poko wè yon moun temwanye pou l di Bondye mete m akote entèl. Pou m janm mache pi devan l, se li ki devan m aprè l. M poko janm wè yon moun temwanye konsa. Se sèl Jan Batis ki temwanye konsa. Li te di, Je suis la voix de celui qui crie dans le désert pour préparer le chemin du Seigneur. E gen yon lòt kote ankò, li di, Moi, Jean, je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance, mais il vient après moi, quelqu'un dont je ne suis plus digne de délier la courroie de sa chaussure. Ayisyen gen yon foli chèf. Li gen yon foli premye. Men fòk gen yon dezyèm, yo di. Fòk gen yon segon, fòk gen yon oksilyè. Men kiyès? Ou mèt wè de nèg mete tèt ansanm, youn ap bat pou l chavire lòt la pou l kanpe. Non, non, non. Nou bezwen yon soumisyon total. Lavi w pa trase pou w chèf, frè m. Se yon foli chèf ou gen. Men w pap ka chèf. W ap toujou travay kòm oksilyè. W ap toujou bezwen pou fonksyone anba yon chapo, anba yon kouvèti, anba yon twati, anba yon otorite. Pa egzanp, ann Amerik, gon bagay k ap fè ray, petèt li ka pa rive ann Ewòp. Ann Amerik, sa k ap fè ray, se yon bann medam ki chèf, ki chèf legliz, dirije legliz. Fanm pastè, ba yo papye tout bagay. Sa se yon dezòd. Poukisa l dezòd? Fanm pa kreye pou l chèf. Fanm kreye fò l fonksyone anba yon kouvèti. Depi yon fanm se espri chèf ki nan tèt li, li peche menm kont Bondye. Yon fanm pa ka dirije yon legliz an chèf non papa. Sa son abominasyon wi. An Amerik sa chaje wi. Petèt bò isi a malè sa ka poko rive. Paske an nou fon lojik, an nou fon analiz. On legliz pa ka fanm pou yo baw fanm dirije l ankò. Sa pa posib. Legliz sèl epouz. Ebyen nap dakò pou de fi marye tou. Ou wè bagay yo pa. Legliz pa ka on fi pou yo baw fi dirije l ankò. Ebyen nou dakò pou de fi antre nan kay ansanm. Yon vi, yon vi kontre nati, yon vi, yon ensès. Èske nou konprann li? Mwen di sa pou tout medam ki gen entansyon chèf, entansyon al etidye, monte desann yo, pou yo ret nan wòl yo. Gen espri a nan tèt yo wi. Espri chèf, dirije legliz, dam, fanm pastè. Non, pa gen sa. M pa gen pwoblèm pou yon fanm pastè non, men fò l anba yon lòt pi gwo chèf. M pa gen okenn pwoblèm non. M pa di pou fanm lan pastè, si etid li mennen, yon fanm agwonòm, yon fanm medsen, tout jan. M dakò, se yon syans, se yon bagay li etidye, men an matyè dotorite, si nou vle nou mèt diskite sa avè m wi, si nou pa dakò. M pa pral enpoze l ba w yon dòz pou w bwè, menm si la menm m peze nan w bwè l. Non! Si gen nèg gen kesyon la, depi aswè a nou mèt kòmanse kesyon, nou pa gen pwoblèm. Si gen yon moun ki kapab poze m yon kesyon sou sa, m dakò wi. M di sa, m pa di de fason abitrè, m pa di de fason excatédra. M di an vèti don liy ke m jwenn dan lè Sent Ekriti. Ou konprann? Gen moun ki kapab ban m yon pawòl sou sa, gen moun ki kapab leve men l sou sa. Paske pa gen anyen ki di pou sèvis yo fèt menm jan chak swa non papa. Se nan moman evanjelik nou ye. Èske nou konprann? Moman evanjelik la se yon moman tèt anba. On lè n kòmanse pa devan, on lè n kòmanse pa dèyè, on lè n kòmanse nan mitan. Ou konprann? Se le mouvman evanjelik, pa vre? Men wi, si gen moun gen yon kesyon la, kapab wi, poze l. Wi, se bon. Kòm gen fi m konnen k dirije legliz ki di yo resevwa apèl Bondye, èske se yon pwoblèm? Li di li resevwa apèl de Dye. Men yon apèl, fò l an konfòmite ak Bib la. Amèn. Paske tout apèl andeyò, paske gen anpil moun ki di Bondye rele yo, men lè l rive ofon, malgre l di Bondye rele l, li pa ka di sa Bondye te di. E si Bondye rele w, fò l di w yon mo. E si Bondye rele w tou, fò apèl ou a pou pwòp plizyè moun apwouve l. Bondye pa ka rele w pou se sèl ou menm ki apwouve apèl ou a. Li pa posib. Kòmsi gen moun, bon, e pa pou di gen moun, mwen yon dam rekonèt, li te mache legliz batis. Se yon moun, ou konn moun legliz batis toujou gen pwoblèm ak moun legliz Abesedès. Li vin di yon lè li kouche konsa, epi se konsa gon vwa ki rele l ki di l, M ap voye w tèl kote paske tèl kote gen yon gran dife k ap pran la. E vrèman, zòn nan se yon zòn ki gen anpil moun t ap mouri, dyab t ap manje moun anpil, anpil, anpil. Epi depi lè a, Bondye pran l, li voye l nan zòn nan, l al monte yon legliz la. E se gras a arive nan legliz sa ki sove anpil, anpil moun. E menm mwen osi. Ok. Ok. Nou dakò. Gen kèk bagay Bondye fè. Li fè l pou yon sikonstans, men li pa ka fè l pratik. Pa egzanp, kijan w rele, frè m? M rele Rodney Alexandre. Alexandre. Pa egzanp, ou gen dwa pa gen don de gerizon. Epi gen yon moun ki malad k ap soufri. Epi Bondye fè pou moman an, Bondye kouvri w nan don de gerizon pou w sove yon moun. Men w p ap ka trafike don an non. Paske petèt li petèt yon don sikonstansyèl oubyen okazyonèl. E lefèt ke li okazyonèl, ou p ap ka pran l kouramman, ou p ap ka pran l pratik. Sa fè nou menm nou bezwen idantifye sa Bondye ba nou fè a. Gen bagay ki stab, gen bagay ki enstab. Epi kòm ou sot di yon bagay, ou sot di yon bagay, se ke li gen yon moun sou tèt li. Dam nan ki nan legliz la, li gen yon pastè ki sou tèt li. Amèn. Men kanmenm li. M dakò wi. M pa gen diskisyon ak sa non. Fò l gon bon chapo. Otreman, lapli ap voye. Ok. Pa gen okenn moun ki gen anyen pou di ankò. Pa gen pyès moun ki gen anyen vle di ankò? Ok. Attends. Èske se konplètman entèdi? Est-ce que c'est complètement interdit par la Bible pour une femme devenir pasteur? Bon. Pastè, kisa pastè a ye menm? Se yon bèje, moun k ap pran swen. Men sa ki entèdi pa Labib la menm, se kòmandan an chèf. Pou tout moun anba l, se li ki chèf la. Se sa ki entèdi a. Paske legliz se lepouz de Jezi Kris, fanm se fanm. Se pou l fonksyone, m pa gen pwoblèm. Anndan legliz gen plizyè seksyon. Paske lè nou fè yon statistik legliz, nou jwenn legliz se kòm yon gouvènman. E nan yon gouvènman gen plizyè depatman. E chak depatman yo, yo fonksyonèl pa yon chèf alatèt. Pa egzanp, ou pran depatman dè dam, ou pran depatman dè zanfan, depatman dè jèn, depatman mizikal, tout sa yo se le gouvènman de legliz. E legliz la, pou konpozan li, pou egzijans legliz la menm, li pa ka anba yon sèl moun non. Yon sèl moun nan, se twòp. Paske lè w pran legliz la menm, nan egzijans legliz la, Legliz la trè egzijan. Paske lè w ap gade jèn yo, ou pa ka mete yon prezidan jenès an tèt jèn yo sèlman. Jèn nan bezwen konsèy de direksyon. E nan konsèy de direksyon pou kapab, paske ou bezwen kouvri jèn nan nan tout perimèt jèn nan. Gen jèn ki la, gen manman l, gen papa, men gen jèn ki la, se yon òfelen li ye. Kot manman l, kot papa l? Kote l ap jwenn ankadreman? Li bezwen ankadreman. E gen jèn ki fè yon lèd, ki fè yon salte, pa paske se yon vye moun li ye non, men pa gen ankadreman. Se menm jan lè w ap koule yon dal beton. Avan dal la andursi, men li gon moman li likid. Lè dal la likid, li dlo, men fò kofraj la kenbe l jiskaske l andursi. Kòm tout moun ap fè legliz, tout moun vle fè legliz, yo fè legliz, men legliz son chaj. Legliz son yon fardo, yon pezan fardo legliz ye. E legliz tèlman son pezan fardo, w ap remake lè Jezi ap remèt Pyè chay legliz la, li rele l 3 fwa. E Pyè pè, kè Pyè sote, dènye fwa a, Pyè di, men Seyè, tu sais toutes choses. Paske legliz w ap gade la, tout moun pran legliz nan yon mezon etabli, legliz anba eskalye, legliz nan shopping center, legliz nan yon salon, legliz ap drive, legliz nan garaj. Nou pa ka fè Bondye sa. Paske lè nou pran legliz la menm antanke enstitisyon, nou pa pran legliz la nan dòt de grenn moun k ap chante non. De grenn moun k ap chante, de grenn moun, nenpòt moun ka fè de grenn moun chante. Men legliz menm, legliz, sa k rele legliz la menm, legliz an matyè de responsabilite. Pa egzanp, lè m pran yon pastè, m pran yon pastè pa egzanp, m pran yon pastè. M pa pral rele l pastè paske l pastè. M pral rele l pastè antanke bèje ki gen manda pou pran swen. Antanke bèje ki gen manda pou pran. Bon gen moun ki mache nan legliz menm non pastè a l pa konnen. Ou gen pwoblèm. Paske antanke pastè, antanke bèje, pa egzanp, pran pa egzanp de de moun ki pral marye. De de moun ki pral marye, epi yo vin kot pastè a, vin chita pastè a pou vin pran dat maryaj. Epi pastè a nan sajès Bondye ba li, li wè maryaj la sanzavni paske moun yo pa parèy. E pastè a nan otorite ke syèl la ba li, li di maryaj la pa posib antre nou de a, m pap ka fè maryaj sa. Men moun yo gen foli pou yo marye, y ap marye kanmenm, paske se yon foli yo gen. Men lè yo bloke nan wout, y a sonje gon sèvitè ki te di yo maryaj la pa posib. Paske nan levanjil selon sen Matye chapit 16 lè vèsè 17, 18, 19, li di, Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux, et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Jodi a nou gen yon pwoblèm k ap travèse mond evanjelik la. Ou pa konn sa k pastè, ou pa konn sa k evanjelis, ou pa konn sa k, bon gen menm ki tèlman malonèt, li di l se pastè evanjelis. E se yon malonèt li ye ki fè l di sa, paske yon pastè e yon evanjelis yo se de nati diferan. Ba yon pastè preche Jan 3 16, ba yon evanjelis preche Jan 3 16, se de kouran mesaj. Paske pastè a gen plis tandrès, se yon bèje li ye. Men evanjelis la se yon sovaj. E yon pastè pa ka y ap pede voye rele l pou l vin preche. Kot mouton l yo, kot brebi l yo? Se pastè li ye. Lè nou pran les bergers d'Orient ki chita nan pòt bèjeri a a la defans des brebis. Li pa plede ap mache non, paske li gen yon responsablite. Kòm levanjil la, e nou di l, li reyèl nan tout sa, nan tout enstitisyon de latè, se sèl legliz ki fonksyone mal. E se sèl legliz ki avili an matyè administratif. Legliz avili. Gen nèg k achte legliz sou non yo, gen nèg ki, lè l fin banboche legliz la, l met pitit li. Ou konprann? Se sèl legliz ki nan gagòt konsa. Men, lè nou pran tout enstitisyon, ou pran lekòl, ou pran lamedsin, pa egzanp, lè w pran lekòl, ou pran lamedsin, ou pran lame, ou mete ansanm, legliz pa ka kanpe devan yo. E li pa gen dwa vin nan, li vin nan peyi etranje, li fè de ti mwa epi li chwazi pou l rete. San okenn fòmalite legal. Li pa chita pèsonn, sèlman yo tande l rete. Li pa posib. Ou fè ti vwayaj ou vle rete, men fòk gon konsansis. E m vle w konprann tou maten an, gen moun yo pa ranplase, gen moun se yon sèl moun li ye. Sa l ap fè a se sèl li menm ki ka fè paske Bondye ba l manda pou sa. Li mèt mete yon moun, mèt mete yon moun konesans. M sonje m ta pral preche yon kote, yon kote andeyò nan zòn Tigwav. Pandan m pral preche, bon finalman m te gen 2 pwogram ki rapwoche, m voye yon sèvitè al asire yonn pou mwen. Sèvitè sa gen konesans pase m. Sèvitè sa a, li gen pi bèl ankadreman pase m. M voye l ale. Ou konnen legliz la pa satisfè? Ebyen, legliz la voye yon lèt ban mwen. Yo di m, Sèvitè, ou voye yon entelektyèl ba nou, se vrè. Ou voye yon enjenyè ba nou, se vrè. Men l pa nouri nou. Yon sèl bagay n ap mande w, sèvitè, nan dezyèm pwogram ou genyen an, pa voye moun vini. E an kreyòl yo ekri lèt la ankò ban mwen, yo di m, sèvitè, lè yon malad abitye avèk yon medsen, menm si medsen an pa fò, vwa medsen an malad la ap tande a l geri. Alò, mes bien-aimés dans le Seigneur, se sa k fè nou bezwen pou nou etidye ansanm sa Bondye ba w fè a pou w fè l, frè m, pou lavi a sispann kalote w, pou lavi a sispann danse sou ou. Paske Bondye fidèl. Bondye pa sèlman fidèl, Dieu c'est la fidélité même. Lè Bondye vle fè yon bagay pou ou, li pa gen li pral mande chans, il est Dieu, il n'est pas un homme. Ou pa wè pou Bondye mete Estè kòm rèn, li agrave yon sitiyasyon. Lè Bondye di l ap vin avè w frè m, wout la mèt bare. Yo mèt rache pyebwa met nan wout la, Bondye di l ap vin avè w, l ap vin avè w. Sa Bondye te di w la, l ap fè l, tande. Tout moun mèt leve kont ou, Bondye gen ponyèt. Pandan rèn Vasti fin fè yon malelve, epi Bondye menm l antre anndan malelve a pou l agrave malelve a, pou l ka fè wout, pou l fè kanal, pou l etabli Estè kòm rèn. Bondye ka al avè w, kot bagay Bondye pa ka fè la? Gen de priyè ou fè, ou fè l mal, se pa konsa pou w priye. Gen nati priyè a menm. Lè n ap etidye le mécanisme de la prière, ou ta bezwen konn nan chak sikonstans ki tip de priyè pou w fè. Gen priyè ki pa ka delivre w, men l ka ba w fòs. Paske gen yon sitiyasyon w ladan l, li gen yon perimèt. E perimèt de sitiyasyon an, ou bezwen fè priyè an se sans pou fòtifye, men pa pou delivre. Men nou menm nou voye tout priyè yo nèt sou delivrans. Men fò n gen des moniteurs de l'école du dimanche, des hommes ki prepare pou enstwi pèp la an se sans pou l di l men ki jan pou l priye, men ki nati priyè pou l fè nan chak sikonstans, men ki sa pou l di nan priyè. Gen de dosye ou genyen, Bondye vle w vin rakonte l dosye a. Se pa paske Bondye pa konn dosye a deja non, men l vle w rakonte l li pwòp. E se jan w rakonte Bondye dosye a pwòp la ki ba Bondye libète pou l antre anndan dosye a. Gen de dosye Bondye pap antre anndan paske l pa pwòp. Ou mèt te priye, ou mèt te fè jèn, ou mèt te fè vèy de nwi, Bondye a li pwòp an li menm. Li pa ka rantre nan bagay ki pa pwòp. Rakonte Bondye bagay la pwòp, yn fwa ke w fin rakonte l pwòp, piske Bondye pwòp, Bondye ap antre ladan l pwòp. Ou pa ka gon bagay ki gon kwochèt ladan l pou w al vin di Bondye sa w vle, Bondye pa nan kwochèt, Bondye dwat. La li rete klè pou nou etidye nati, pa egzanp gen de moun ki pa viv, gen de moun ki marye yo pa viv. Dam nan li menm li ta byen renmen viv ansanm, li ta renmen yon mari dè do l, yon mari plizoumwen konprann li, l ap lapriyè Bondye retabli fwaye a pou li. Men kijan li priye la? Priyè sa pa bon. Priyè li priye Bondye retabli fwaye, priyè sa pa bon. Kote w jwenn nèg sa? Sa k ba ou l? Paske gon bagay ki fèt depi nan kòmanse a bagay la pati mal. Ou pa ka vle Bondye vin korije nan lapriyè alò ke ou konnen o pwen de vi mekanik, o pwen de vi mekanik, gen kèk boulon Se pa plas li, se pa filyè l sa. Men ou menm, depi kote w mete l la, ou kenbe kle w nan men w, w ap vin avè l ak kle. Ou konnen tout vini Boulos ap vini, se brize l ap brize filyè yo. Paske se pa filyè pa l sa. E w a sezi wè tout, swiv tout wout Boulos pase a, li brize tout filyè yo. E l fware eko a. Li fware. Poukisa l fware l? Se pa nimewo l sa. Nou gen dwa nou toulède se twa uityèm nou ye, men nou gen pwoblèm filyè. Èske nou konprann bagay yo? Paske yo pa di nou anyen. Tankou pastè yo, yo sèlman la pou chante Éternel répands ta paix sur ses époux à jamais, men yo pa etidye nati de rankont la. Gen de moun ki vin devan nou, nou pa dwe fè nòs sa. E gen de moun ki pa viv, lè y ap regle dosye maryaj la, y ap rele pastè. Y ap di kote l te ye, kot sajès li te ye, kote konesans, kot don de sajès li te ye pou l pa t wè moun sa pa sanble. Li fin marye, li fin avè yo. E legliz, m ap di w klè, legliz se yon gouvèneman, yon gouvèneman ki sibdivize an depatman, ki gen de minis, e de minis ki antoure de son ministè. Lè pastè a mete w dyak, ou pa ka dyak paske w dyak, ki jan w dyak paske w dyak la? Se pou w dyak, ou se yon minis, e se pou yo detèmine ki depatman ou okipe antanke dyak. Ta dwe gen yon dyak ki okipe avèk tout ekip li seksyon familyal. Paske gen de moun ki ansanm la, yo pa viv, youn ap fè lòt soufri, paske yo pa menm, yo pa parèy. Gen de moun, li pa de moun konn afè l, men kè l ap brize. Se yon moun pèsonèl li ye, men li nan di. Li pa vle egzibe l devan yon sosyete, men li nan di wi. Men kot konsèy dyak la ki pou sipèvize harmonie des foyers? Legliz, pito nonm pa t janm met nan tèt li pou l fè legliz. Paske legliz konplèks. Vin fè m chante de ti kantik louwanj. Se pa legliz sa. Sa se aktivite legliz. Men lè n pran statistik legliz la menm an seksyon, an depatman, seksyon de la fami, bon, fami sa menm se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt, se yon lòt antite ki enkòpore anndan legliz la, fami. Lè w pran fami menm, a, se yon gwo pyès. Lè w pran konpozan familyal la menm, konpozan. Pa egzanp, m te gen yon mesye ki pote plent madanm ni. Li pot plent madanm ni, li pot plent yon ti bebe nan vant. Yon ti bebe a poko menm parèt, misye pot plent li. Wi, li pot plent li. Paske le pli souvan, legliz pa ka ede nou detèmine le comportement des femmes et des mères. Paske gen fanm, gen mè. Lè w te marye, ou te fèk marye, ou se yon fanm. Men lè w rive nan nivo danfantman, ou fanm, ou mè. Lè m di fanm, m di mè. M di fanm nan pou l pa jete mesye a nèt, paske se yon fanm li ye, li gen sèvis pou mesye a. Lè m di mè, li gen yon afeksyon pou pitit li. E li balanse, fò l balanse tout de antite sa yo, tout de konpòteman sa yo, fanm e mè. Men malerezman nou menm nan mank edikasyon, nou te fanm pou yon peryòd, nou vin mè nèt. E mesye a lè l gade l wè madanm nan ranje kò l pou l vin mè nèt, ti bebe a poko menm parèt. Nan jan madanm nan ap pran swen vant li, kote pou l kouche, mesye a gentan wè gon advèsè k nan wout. Li pote pastè a plent madanm nan, li di ti bebe a poko menm deyò pou y ap ankadre l, bon lè misye soti menm. Misye pote pastè a plent pou yo toulède. Ni madanm nan ki ranje kò l ap bèse vant li, ap manyen vant li, ap swanye vant li a, ni kanmarad sa k anndan an ki poko menm soti, pa konn sa l ye, men li gentan pa vle wè l avan l soti. N ap ri bagay sa yo e yo la vre wi. Paske Ayiti, petèt isi nan gran peyi sa ka pa fèt, men Ayiti, lè yon dam nouris, ou konnen posiblite yo pa reponn pou al achte bèso, gwo bèso, met ti pitit la nan bèso li, paske bagay yo pa balanse pou al achte bèso. Kèkfwa, se sou menm kabann nan, yo met kavalye a nan mitan. Li pa gen dwa nan mitan, kote l pral nan mitan? E lè l nan mitan, li vin yon senbòl de separasyon. Li pa posib, n ap mete l sou kote, paske metodoloji maryaj la di ne vous privez point l'un de l'autre. Kote w pral avè l nan mitan an? Yon ti zòrye nan mitan an ki make bebe. Non. Mesye dam, pastè, di monitè yo sa, pou yo pale legliz la. Madanm k ap pete ti bebe nan mitan, li o nò, mari a o sid, bebe a o sant, sa se yon separasyon sistematik. Mesye, si n gen kesyon pou sa, nou mèt poze kesyon an. Nou mèt poze kesyon, ok. Si yo met timoun nan dèyè a lap tonbe. Non, a monchè, a monchè, an nou antann nou, avanse kabann nan pi prè, pi prè, pi prè mi an, pi prè pano a, pou nou ka mete pitit tifi sa pa dèyè, paske nou menm nou marye. Nou marye, e lefèt ke nou marye, anyen, anyen, pou okenn rezon nou pa dwe separe. E lè m ap etidye reyon legliz la menm, reyon perimèt fonksyonman legliz la, se pa de bagay legliz la gen pou l regle. Pa egzanp, n ap viv nan peyi etranje. N ap viv nan peyi etranje, e bagay yo, yo reyèlman chè, bagay yo reyèlman tèt chaje. Madanm yo travay, mesye yo travay, pa vre? Men, lè n ap etidye l sou les yeux de Dieu, kèkfwa medam yo travay twòp. Poukisa yo travay twòp? Paske dam nan li pa gen nati pou l travay 7 sur 7. Fò nou tande sa mesye, ouvè zòrèy nou, nou mèt poze kesyon, m dakò. Dam nan se yon konpleman de lòm. Lè w pran fanm nan menm pa konpozan, dam nan pa gen total, petèt m ka pa gen yon langaj teknik pou m di w li byen, Gon langaj espesyal pou li. Dam nan pa genyen tout kapasite fizik pou l travay 7 sou 7 menm jan a mesye a. Non. Paske se yon branch yo pran nan mesye a pou fè dam nan. E dayè, lè n pran fanm nan pa rapò a Labib, ou pli presizeman nan le Psaume 136, yo prevwa ke fanm nan se la lune pou prezide a la nuit. Yo pran lòm nan se le solèy pou prezide o jou. E dam nan, nan travay 7 sou 7, travay di a, li vin vyeyi. E la fason ke dam nan travay la, donk lòm nan menm li mandate pou l travay paske w kondane pou suè fwon w. Men nou jwenn gen nèg ki ranje kò yo, k ap manje suè fanm. Jèn gason k poko menm antre nan lavi ki ranje kò yo ap fè fi achte bagay ba yo, kado agoch adwat, ranje kò yo. Gen menm ki tèlman malonèt, yo epwize dam nan a tout nivo. Epwize suè l, epwize kapasite l, epwize fizikman, epwize l. Sa se yon mank de charite fas a la Bib. Paske gason nou mandate pou nou travay paske nou, nous ne sommes que le soleil pour présider au jour. M dakò wi pou dam nan ta travay 7 sur 7 men lè l dòmi bò kote w pa reveye l paske l fatige. Paske li pral travay ankò, li pral fè de nwi. Alò nesesèman fas a la Bib, fas a la parole de Dieu, yon fwaye balanse, madanm nan, m pa di li pa travay, men li pa ka travay egal avè w. Nou jwenn gen de mezon se fanm nan travay pi fò ke mesye a. M dakò si l ta konsa men fon jan pou ranje sa nan konpreyansyon ni nan tandrès ou ba li, ba yo pou fè l pa tèlman wè sa. Gen de lè li travay di a nou pran kòb li nan men l, nou prete kòb li nan men l pou nou voye bay fanmi nou andeyò. Gen nèg ki merite kote w wè l chita legliz la epi l wè de nèg vini epi mare l. Mare l epi al avè l. M pa menm konn kote l pral avè l men al avè l. Paske fò gen zantray. Fò gen anndan, fò gen kè. Paske nan Korentyen 13 li di la charité ne fait rien de malhonnête. Paske moun nan ki bò kote w la fò w wè l, fò w asiste l, fò w sipòte l e fò w trete l kòm moun. Mwen te kwè ke nan levanjil n ap jwenn zantray sa a. Nan lapriyè, nan konsekrasyon, zantray fratènèl la n ap jwenn li nan priyè. Menm si an nati, fizikman nou te malveyan de nati, men lè nou vin ap lapriyè, n ap leve lè men vè le trône de la grâce, nou rete kwè ke Bondye gen kapasite pou sansibilize nou, pou retire nati malveyan sa a nan nou. E si legliz te gen yon ministè dyak ki responsab lafanmi, se pa de doleyans, se pa de dosye nou ta gen devan nou. Se pa de dosye nou ta trete, gen nèg menm, se yon plezi pou l fè madanm li soufri. E lè m di gen nèg, fò m di gen fanm tou. Paske nou oblije balanse dosye a. Gen fanm ki kouche a mari lè lide di l. E se madanm pa gen dwa sa, paske la femme n'a pas d'autorité sur son propre corps. Se pa mwen ki di l, se la Bible. E lòm parèyman. Paske nou tou lè de mandate, e gen nèg k al fè yon vagabonday, madanm li konplis. Legliz an la pèsòn de minis sa, minis ki rele minis familyal sa, ki rele dyak familyal sa. Paske yon nonm pa ka dyak, se sèl lè l ap fè lasèn, kabare, ti vè pou l lè sa yo konnen l dyak. Kot ministè l, fò l ap mache, fò l kenbe sante legliz la. Fò l al lakay moun yo, wè kòman y ap viv, gen nèg la, madanm li paske l pa moun lari ki fè l pa pran lari. Men nèg sa malveyan e l menase madanm li, madanm nan pa lonmen non l, pa pale de li, li fè l gwo menas. Te gen yon dam ki marye avèk yon mesye, men yo te marye deyò, kòm gen anpil moun konn pran pretèks, petèt se nan lemonn li te marye, lè l vin nan levanjil, li konprann li ka marye ankò. Madanm, e pa relijyon k marye nou non, se wi nou te di a. Ke l te nan lemonn, ke se yon prèt, whatever, minis ki te fè maryaj la, ou te di wi. E wi sa a, li valab osi lontan nou toujou ap viv. Ke w vin pwotestan, ke w vin sa w te ye a, ou te di wi depi deyò a. Menm di deyò, non se nan lemonn li te marye, mesye a te lemonn. E vre? Ah ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, dam nan marye avèk mesye a. Epi, pandansetan, Dam nan tande le message du salut. Dam nan konvèti. Men pandan dam nan konvèti, piske mesye a se yon lemonn, li tou fè mesye yon dyab tou. E l ap bat pou l mennen dyab sa ba Bondye, se trangle pou l trangle l, mare pou l mare l, trennen l mennen l legliz. Men gen yon predikatè k t ap preche sou chè a, li te lanse yon mesaj pou l di, Lè mari w pa konvèti, se pa nan britalite w al avè l. Okontrè, se lè sa pou w ba l plis tandrès. Se lè sa pou w plis akeyi l. Se lè sa pou w plis mache pi pre li. Dam nan tande mesaj la. E mesaj la antre nan kè l dwat. Imedyatman dam nan rive lakay, li peye nèg la yon lòt atansyon. Yon tandrès, pase men pran l, salye l, lè nèg la sot travay, mande l kòman l fè jounen an. Lè nèg la ap manje, fè ti ji pou li, alè. Nèg la toujou lemonn wi, ou konprann. Men, nèg la sispèk gon lòt atansyon. Pandan misye ap manje yon ti pwason, dam nan ap retire zo pou li. Misye gade madanm nan, misye di madanm nan. Se menm Bondye a ou toujou ap sèvi? Ansyen Bondye ou te genyen an se yon lougawou wi. Men Bondye ou fèk gen la a, li Bondye, li bon. Okontrè dimanch m pral legliz avè w. Paske Bondye, pa mennen m ba ansyen Bondye ou te genyen an non. Men Bondye ou fèk gen la a, mennen m ba li. Paske li gen bon kè. Epi depi lò, misye pran wout legliz. Nan tandrès. Alò, mè byeneme nan Lesenyè, m ap di sa tout nou menm ki ta gen entansyon fè yon legliz, ki gen tandans nan legliz pa yon mens afè. Gade kòman mwen menm, mwen menm, m drese yon fwaye san m pa rann mwen kont. M al lakay yon sèvitè, lè m rive lakay li, li te fè yon ti kay, men Tan byen ke mal li fon ti kay men yon kay men li kole 2 blòk epi kay men zo dan blòk yo rete griyen konsa. Madanm nan gen yon hèn nan kè l poutèt li wè l pa rete yon kote reprezantab. E pandan m rive lakay yo, m salye yo epi m fon ti chita m di, Sèvitè! Oh kijan dan blòk sa yo griyen konsa? M di m ap vin jete yon kamyon sab la nan semèn nan avèk yon 5 sak siman pou m wè si m a kouvri dan blòk yo. Ou konn depi lè a madanm nan gen yon respè pou li? Ou konn depi lè a fwaye a repran kous li? Anpil fwa nou fin mare moun yo, nou pa konn sa yo devni. E sepandan, lè nou etidye maryaj la menm, balans maryaj la menm, gen de moun ki marye yo pa sanble. Yo pa sanble an ki sans? Yo pa gen menm nivo ledikasyon. Imajine w yon nèg ki marye, se yon jèn gason li ye, depi l te jèn se nan pansyon l leve. Li pa konn sa k rele ekilib familyal. Manman l andeyò, an pwovens, voye l nan pansyon, se nan pansyon l fè tout klas li. Nèg sa a, li gen yon espri pèsonèl. Imajine w li pral marye avèk yon ti dam ki leve jwenn. manman l, papa l mare ansanm, epi yo gen yon vi familyal ekilibre. Lè m di vi familyal ekilibre, m vle di pa gen moun ki gen anyen. Yon sèl sandal li pou menm yo tout. Eleman sa a ki se nan pansyon l leve a, pou li sa se yon grimas. Paske edikasyon n ba li, afè l se pa l. Li pa nan afè fanmi, voye bay fanmi, li pa konn bay sa a. Paske li gen yon edikasyon pèsonèl. Ou pral mare 2 moun sa yo? Ah monchè fwaye sa a hein, se yon barrique de poudre. Mèsi. Ou pa konn wè gen nèg madanm ni konn nouris la menm kote l kouche li ba l fas o mi an la. Li pa konn si bebe te rele, li pa konn si yo te fè lèt, li pa konn si madanm nan te leve chita, li pa konn, li blayi kò l jiskomaten. Men mesye dam, legliz, sa n ap di nan sa? Pou bebe sa te pran nesans, se te rapò nou toulède. Men si vin gen yon pezan fardo, il a fallu que nou pataje ce fardeau de façon balancée. Men legliz, sa w ap di nan sa? Gen nèg menm li pa ka pran sant nouris. Ou pa ka pran sant nouris, bon ou fè nouris. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, ou wè kòman legliz konplèks? Bon, gon lòt pwoblèm ankò o nivo familyal, gen de fanm, lè l te fèk parèt nan lavi a, lavi a te salye l avèk yon desepsyon. Li sot a yon pitit. E lè l sot avèk yon pitit, ou konn levanjil se garay, levanjil c'est l'art de réparer tout vye machin kraze, paske legliz, bon, li vin repare, li vin yon frè levanjil, li vin yon patnè ki sanse pase men pran l. Bon, pitit sa a dam sa a te fè, ki konstitye senbòl d'une déception. Ki vi l anndan? Ki vi li anndan? Kòman yo wè l? E le pli souvan li konn jwenn madanm nan, l al jwenn mari l, pitit li vin fè ankò, sa l te fè kòm yon senbòl desepsyon an, li pa konsidere l kòm pitit, li pa gen okenn dwa. Ke l te gen yon vant fè mal, ke l pa t two byen, pa konn konbyen rad li genyen. Li vin ankonbran. E l tèlman ankonbran, ou konn jwenn menm ti frè l yo pa respekte l anndan. Sa yo, yo konplèks. Paske legliz, konsepsyon legliz la, se venez à moi vous tous. Ou jwenn plis moun domaje k vin nan legliz la, ke w jwenn moun an bòn sante. Paske legliz la se yon filè ki ranmase dans la mer poisson de toute espèce. W ap jwenn anndan menm filè a, ou jwenn yon krapo, ou jwenn yon kwokwo, ou jwenn yon balbaran, ou jwenn yon sad, ou jwenn yon kòf, ou jwenn yon zangi anndan menm filè a. Men fò nou gen mwayen pou nou kapab, e kòman m ta di sa, spesifye yo pa klas. Paske legliz la pa vin fè de twa moun vin chita, vin reyini, chante, n ap al fete anivèsè legliz la, nou gon ti kòb n ap ranmase. Non! An nou pran legliz la nan konpozan li. An nou pran legliz, ou wè nan seksyon ranmase kòb la, te dwe gon depatman pou sa menm. Yon depatman pou ede legliz fè kòb menm, pou legliz, paske legliz bezwen anpil kòb. Fè ti anvlòp nan moman okazyonèl. Non! Legliz bezwen gran fon. Sa pou l fè fon sa a? Pou l fè fas a devwa l yo. Gen de moun ki vle marye men l pa kapab, fò legliz marye l wi. E legliz pa ka marye l, fin marye l samdi, l pa konn sa l vle. Fò legliz marye l e swiv li kotidyènman. Sa fè legliz merite pou yon lòt fè legliz kado machin, fè legliz kado motosiklèt, fè legliz kado pòsyon de tè, fè komès pou pouvwa finanse legliz pou ke legliz fè fas a bezwen li yo. Legliz gen de gran bezwen wi. M sonje m te di nou sa deja isi a, m gen yon ministè ki rele ministè dè vyeya. Pandan m ap preche nan yon legliz konsa epi Bondye ap revele m gon antite anndan legliz la, yo pa okipe de li. Se les vieillards, des personnes âgées. Le gouvernement prend soin des personnes âgées ke legliz pa okipe yo. Legliz sèlman la pou chante antèman yo. Pa posib! Si nou te dakò, pa egzanp, lè nou pran legliz, n ap fè statistik legliz la menm, yon jèn demwazèl, depi l te piti nan bèso li legliz la, men lè l rive nan yon degre, l vin yon demwazèl mi, sa legliz ap fè? Ki konpòtman legliz devan jèn fi sa k pral marye? Sèlman legliz la pou anonse l ap marye an desanm, l ap marye 31 desanm, l ap marye 24 desanm. Sa sèlman? Pou legliz pa met men. Se depi l piti wi l la. Amen. Alò, kòm nou konnen, legliz yo pa konn tout moun debouye yo. Okontrè, menm lè w gade maryaj la, e chak maryaj gen imaj de ki moun k ap marye. Gen de maryaj, depi sou repetisyon, w deja wè ki moun k ap marye. Men sa, li abitrè, li sovaj. Tande? Pa egzanp, m pral di yon pawòl la, li lou, men li di, men se levanjil kanmenm. Paske levanjil la gen de lè se yon te asowosi yo bay, gen lè se yon twazòm fò, gen lè se yon siwo. Levanjil la, li sanse, kòman m ta di sa? Vice versa, polivalan. Pa egzanp, e pastè Luc fè yon piblikasyon, kote de moun k ap marye. Fò yo li fouye ti jèn fi sa ki depi l piti l nan mitan nou la, ki nèg sa k ap vin grann nan pral avè l la? Nou konn nèg la? An, l pral marye avè l, ki nèg sa? Depi kilè l konvèti? An 2 mwa konvèsyon an pou nou lage ti joli flè sa ba li? Nan legliz se pou nou fouye, pou nou konnen nèg la ki desandan l, ki rasin li, ki kòd jeneyalojik li. Li pa ka vin pran ti bebe sa nan men. Paske ti bebe sa, se rezilta priyè nou. Ti bebe sa se seren lapriyè, seren krache lapriyè nou sou li. On nonm pa ka avan yè l pran swadizan levanjil, li toujou masonlòj. Li toujou wangatè. Lè m tande anons lan, m tande piblikasyon an, epi m al kot pastè, li koute. Nèg sa m tande ti pitit sa pral marye avèl la, ki desandan l menm? Alò kòm tout moun regle afè yo, tout moun debouye yo, tout moun trayi youn, trayi youn se trayi li, li pa trayi pa nou. Sa vle di, lè avèk yon tèl konpòtman, gen de chan n pa ka chante. Beni kòd ki mare kè nou nan amou Kris, fratènite moun ki ini, fè nou konprann syèl la, lè nou yonn kite lòt, sa fè nou tout lapenn, nou rete ini nan lespri, nou tout. Chan sa yo pa sèvi, se pou deraye yo. Petèt m pa konn isi a si bagay sa rive an Ewòp, men lakay, gen de maryaj k ap fèt, ou jwenn vrè pwotestan vin kòm kirye, vin gade legliz la, kòman yo t abiye lakay, papa. E sepandan, lè n ap gade maryaj la pou sa l gen kòm egzijans, ou ka pa gen kòb pou ba moun nan pou sa l pase, li pral fè yon gwo bagay ki gen anpil depans. Paske gen twa gwo depans, yo rele depans sa yo lè depans enfini. Lè moun ap fè kay, lè moun ap marye, lè moun gen lamò. Sa se lè depans enfini. Se yon lajan w ap vide nan yon fon. Men gen moun ou ka pa gen kòb pou ba li, ou vin prete l prezans ou. Ou vin di l, m vin ba w semèn nan. M vin jwenn ou pou w voye m. M pa gen kòb non, m vin pou m lave pou ou. M vin lave ranyon. Kòm nan peyi etranje pa gen ranyon, men lakay gen ranyon. M vin lave. La gon familyarite. Mesye, èske w wè legliz la? Ou wè tout sa legliz la gen? Enben gen tout nèg ki pè legliz, ki pè legliz, pastè legliz, chèf legliz, bishop, achibishop. Ou pa konn achibishop la? Vin jwenn li avèk achevèk la wi. Se pa achevèk la mache la. Se grad nèg y ap pran, achibishop. Li se yon bishop, li se yon achi. Lè l achi a, li nan menm nivo avèk achevèk. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, tout sa yo se konpozan legliz la. Se egzijans legliz la, se bezwen legliz la. E m di sa pou tout nèg ki pral etidye, nèg ki gen kaye, nèg ki gen gwo liv nan men yo, nèg ki nan seminè, pou yo konprann ke legliz la, li gen dè responsablite, li gen dè devwa egalman. M te sou chè yon legliz epi lavwa de Dye ap revele m, legliz te dwe kouvri tout perimèt oubyen tout selil. Legliz se le kò. Men pou kò a fonksyone, kò a sibdivize an selil. E lè selil yo pa an sante, li afekte kò a. Gen moun ki pa ka vin asiste sèvis avèk nou, se lakay yo ba yo sèvis, se lakay yo ba yo lasèn. Men lè yo ba yo lasèn lakay, èske yo manje, èske yo bwè, èske gen moun ki antreteni yo, èske gen moun ki mete yon sandal nan pye yo? Men mwen, Bondye ban mwen yon ministè konsa, yon ministè dè vyeya, ke m pran swen vyeya a. Li pa posib pou Bondye ban m yon ministè dè vyeya, paske m gen yon ministè de predikasyon deja. Men kisa m fè nan ministè dè vyeya yo, m anplwaye de moun ki pran swen vyeya yo, ba yo manje, benyen yo, met rad sou yo, al kote yo ye a. Se yon vizyon, se yon revelasyon Bondye ban mwen. M gen yon selil vyeya Senma, 14 vyeya m gen Senma. Nan 14 vyeyè sa m gen Senma a, m gen yon delege ki lye m avèk responsab la nan ri Pyè Pechina. Delege a, m fè yon ti kay pou li, pou m ankouraje l, pou lè l al jwenn vyeyè a, pou l pa fè move san. Paske se mwen ki gen vizyon an. E depi m fin fè ti kay la pou li a, misye ankouraje pou l pran swen vyeyè a. Li pa ka al kot vyeyè a pou fè, e kay la. Ebyen, responsab la, m peye dèt li pou li tou, pou l ankouraje, pou l ede vyeyè yo. Paske se mwen ki gen revelasyon an. E mwen, m se yon nèg Bondye beni anpil, wi. Se sa k fè m ap mande w pou idantifye talan w pou sispann trennen. Paske lè w idantifye talan w, Bondye se yon gwo patwon. Tande! Legliz, m vle di nou sa, Bondye se yon gwo patwon, e se sèl patwon k peye, li peye avan menm ou kòmanse travay. Yon gwo patwon, wi. Ebyen, m ap mande, demen si Dye vle, n ap vini a 9 è di maten, pa vre? 9 è pou nou di 3 zè de tan, n ap fè 3 zè de tan pou nou fwote lespri ansanm, pou nou ka jwenn an kèlke sòt sa Bondye ban m pou fè. Gon kesyon la? Gon kesyon la? N ap pran demen si Dye vle. An nou bat fè a non pandan n cho. Wi n ap pran wi, n ap bat fè a pandan n cho. Pa prese non. Kesyon nimewo 5. Pou eklèsi mwen konsènan le ministère des femmes. Wi, ministè dè fanm nan. E m ta renmen w ban m yon ti esplikasyon osi konsènan Barak e Sisera e Debora. Lòske Letènèl te konfye Barak yon ministè, dakò. Donk, li te pran l alalejè. Wi. Donk, Debora t al di l ke si l pa vle leve pou l al delivre Sisera, l ap konfye travay la a yon fanm. Barak di l ke, ebyen, se byen si w vle pou n ale, fòk ou ale avèk mwen. Debora di l non, Si m ale avèk ou, Bondye p ap ba w glwa a, se yon fanm ke l ap bay li. Ki vle di ke si sèvitè a, li pa fè travay li jan ke l dwe fè l, kòm ou se sèvitè, e bagay ke w konnen, kòm ou sot di toutalè a, nou gen, n ap viv nan yon komite, komite dòm, tout moun vle sèvitè, men san ke yo pa aple, selon la volonté de Dieu. Men Bondye di, Labib di osi, Li pran des choses viles, des choses qu'on méprise, qu'on ne comprend pas, li itilize l pou sa glwa. Donk nou vle yon repons la. Non, repons lan klè. Li tèlman klè, se yon jijman sa ye. Paske lè moun ki dwe fè bagay la li pa fè l, li fè moun ki pa menm ka fè l fè l. Se yon jijman li ye. Paske nesesèman, nou jwenn menm au jour de la résurrection. Jezi resisite, men se yon fanm ki bay nouvèl rezirèksyon an wi. Al di frè m yo, li ta ka al di frè l yo sa, li di, va dire à mes frères que je les précéderai en Galilée. Men nou vin nan faz jijman. Kounye a nou nan faz nou ye a, nou nan faz nòmal. Paske fanm nan, au point de vue de la création, se yon oksilyè li ye. Paske nou gen vèsè menm ki di sa menm. Lè lòm nan te nan jaden an, Pandan nan Jenèz chapitre 2, lè Letènèl di, Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide. Fanm son èd wi li. Yon moun ki èd li pa premye. Lè l èd li son sipò, li son soutyen, li son sekon. Se la Bib ki di sa. Il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable à lui. Nan tèks sa ke w site la, sa se le jijman. Paske lè moun ki dwe fè bagay la li pa vle fè l, y ap fè yon lòt moun fè l. Paske nou wè sa ki klè nan Bondye. Bondye pa rete ak pèsonn. Bondye fè sa a, li fè l men pou yon jijman. Ou konprann, sè m? Paske nou pa voye fi yo jete, tankou voye jete tankou timoun, tankou jan anpil doktrin konprann fanm nan se timoun, li pa gen dwa pran lapawòl, e pa la m ye. M ap konbat espri devan ki nan fanm nan. Paske espri devan tèlman nan fanm, ou wè gen yon bann fanm menm kòsaj yo pa met ankò, se vès yo mete. Se espri pou yo siplante lòm nan menm, se espri sa n ap chase. Men Bondye gen de bagay li vle fè, e si nou vle onèt ak tèt nou, fanm yo gen plis devouman ke gason. An nou onèt ak tèt nou. Nan pil legliz nou pase nèg yo se dòmi, pase se de grenn fwa wè k dispoze. Men aprè sa zèl la se nan dat yo zèl. Nou klè nou menm, se laverite rete laverite. Nou pa pral bafwe laverite, nou pa pral pran verite patizàn pou n al di piske se gason nou ye, e pa sa nou ye. Wi bon, non, non, atann, atann yon moman sèvitè. Gon frè dèyè nèt, gon sèvitè dèyè nèt k ap pale, te menm te leve vwa l nan mikwo. Tann yon ti moman, nou pa prese, ou konprann? N ap chache kote pou nou pase, paske nou pèdi nan forè, nou pèdi nan dezè, nou ta renmen soti. Sèvitè. de kesyon m ap poze. Premyè kesyon an, m ap retounen enpe. Se ke talè a ou di si sèvant lan li pran nesans nan legliz la, e minis de Dye a li gen dwa poze kesyon a savwa avèk ki moun sa ke w pral marye. Wi, li gen otorite, Bondye ba l manda sa menm. E se pou li elaji espas patènèl li, paske jodi a nou pa oblije pran espas patènèl sou 4 pitit nou gen sèlman. Il y a des enfants à l'église. Il a fallu ke nou elaji espas patènèl nou pou nou kouvri lòt timoun tou. Paske gen moun se pitit li fanmi se sa sèlman li konnen. Sa pa byen, sa sovaj. Pa konsekan, si se li menm osi k pèdi wòl li, l al deyò, l al chèche l. Lè w di pèdi wòl deyò al chèche, al chèche kiyès? An kèlke sòt, nòmalman, si l nan legliz, nòmalman. Jiske la nou gen dwa sou li, se pou l kite legliz la ba li. Paske nou pral nan syèl ansanm, gen moun y ap mande w pou li. Gen moun ki fè yon salte devan w, o moman menm li fè salte a ou responsab, paske w prè l. Se tande m tande yo di a lè yon moun fè yon bagay nan legliz se pou nou kouri al di pastè a sa e pa vre non. Yon moun fè yon bagay se ou k wè l, se ou menm ki premye wè l, se ou ki pou premye trete l. Yo pa di w pou al avili pèsonn, yo pa di w pou al chèche kay pastè a vin di pastè a sa, se yon avilisman sa ye. Se ou menm ki wè bagay la, ou responsab otomatikman. Paske ke l te pran pitit deyò, ke l te pitit deyò, l al pran moun deyò, nou responsab, se yon papa nou ye, e nou gen yon zantray ki kouvri dè zanfan. Mwen menm gen 6 pitit mwen menm, zantray mwen pa kouvri 6 pitit mwen non, zantray mwen kouvri 2 zanfan. M peye lekòl pou anpil timoun. M konn fin peye lekòl pou timoun yo, m poko peye menm pou pa m yo. Paske yo mande pou n elaji zantray nou. Gen moun ki merite pou n kouvri. Se pa pa nou yo sèlman pou nou kouvri. Tankou Ayiti, lè pastè a li vwayaje, li gen viza, se pitit li sèlman l fè pati. Sa sovaj! Kote vye sè a legliz la ki ouvri ansanm avè l la? Ti pitit fi sa l genyen nou pap pase men pran l tou? Nèg yo malonèt anpil, sa fè fanmi yo, sa fè gon revòlt k ap fèt. Paske li nesesè, n ap fè pitit nou pati, men vye sè sa a, depi legliz la te ouvri, se li ki te premye fè premye priyè l, gon ti chodyè devan l, ede l pote. Nou vle fè devan li, nou pa vle chare moun, men nou vle fè devan li. Dezyèm kesyon an, se m wè sa rive Okay, nan yon sektè ke mwen rive, pa gen pesonn òm jènjan ki rete sou lapriyè. E nan zòn mwen rive a, mwen yon sèvant Bondye, li ouvri yon lapriyè. E li avèk omwen 50 moun nan men. Òm yo rive yon sèten moman ki legliz tou, yo di se yo menm ki pou pran plas sè sa a. Egal sè sa a di non paske nou pa konn anyen. E alafen, l ale nan legliz Batis Okay la, m di l al nan legliz Batis Okay la, fè yo voye yon pastè pou ede w. Èske pastè sa a dwe gade sè sa a kòm segon oubyen l dwe rejte l? Nesesèman, lè w vin jwenn yon travay, gon moun ki te ouvri l. Ou pa ka vin abitrèman pou w vin siplante l, li te ouvri l. Ou gen yon tribi de respè pou li. Paske yon moun ki te fè yon bagay, se li ki ouvri l, peripesi l pase avè l. Li vin ba ou l, l ap chache yon kouvèti. Men, kapasite l oubyen swen ke l te pran pou l fè travay la, ou pa ka vin pran l nan men l pou boure l jete non. Sa a, nou pa genyen l nan nou non, nou menm antanke lòm. Depi yo te ba nou chèf la, nou chèf nèt, chèf, chèf, chèf. Non! Gen bagay fò w swiv, gen bagay fò w pran swen, gen bagay ki delika tou. Pa egzanp, yon pastè te ouvri yon legliz, epi kounye a pastè sa a vini rive nan nivo, li gen yon enkapasite fizik, yon enkapasite entelektyèl, yon enkapasite mantal, li malad, li pa kapab ankò. Men, yo voye yon lòt pastè vini. Men pastè sa a ki te fondatè legliz la, mesye, nan revni legliz la, fò n panse avè l wi. Nou pa ka vini avèk gouvènman pa nou, nou menm m bliye si l te la. Paske mwen menm, mwen gen chans, mwen gen okazyon, m preche nan anpil inogirasyon legliz. Men yo pa janm montre m a ki moun legliz la te ouvè, kòman l te fèk kòmanse. Nou pa montre m sa non. Sa sovaj wi. Paske nan sèvis inogiral, pandan nou sou chè a, y ap di legliz sa te fonde tèl lè, tèl lè, tèl lè. Men se pou yo di m a ki moun li te kòmanse. Lè akòdeyon ap mache priye ka moun yo. Paske si eleman sa a te nan mache priye ka moun, mache ba moun jèn, mache ba moun vèy de nwi, epi jodi a legliz la vin yon chapèl, menm si l ta mouri, menm pitit li fò n ta fè l vin sou chè a, menm an senbòl. Si nou vle fè yon bagay pwòp, alò kòm sa fè nou n ap fè. Paske lè nou vle fè yon bagay pwòp, gen moun fò l la. Menm si li te mouri fizikman, men an senbòl, madanm ni la. Paske se sa k fè nou menm kretyen nou pa ka fè politik. Poukisa nou pa ka fè politik? Paske politisyen pa gen rekonesans. Yon politisyen w ap mennen yon konba avè l, lè bagay la prèske reyisi, l anpwazone w. Li fè yon reyinyon la, li fè w bon pwazon, epi pete fyèl ou, epi w mouri, epi bagay la ret pou li. Politisyen pa kwè nan restitisyon, politisyen pa kwè nan kominyon, politisyen pa kwè nan pataj. Paske anpil de fwa, gen bagay n ap regle ansanm. E bagay la reyisi. Paske gon lè m sonje m t al asiste yon fim, pandan m lakay yon byeneme, y ap pase yon fim, se yon dam ki te aktris fim nan. Kisa fim nan te ye? Se yon trezò ki nan yon gwòt, plizyè ekip pati dè trezò a. E finalman, ekip avèk dam nan kòm aktris la, yo reyisi trezò a, anpil mouri, anpil pran bal, men aktris la nan ar li, nan delikatès li, yo reyisi trezò a. E sa k te fè m byen, se lè ekip reskape yo, sa k rete yo, bal nan pye, bal nan kwis, bal nan lestomak, epi atè a, epi yo ouvri bwat trezò a, se te dyaman, se te lò. Yo ouvri yon tapi atè a, epi yo vide lò a atè a. Premye mo aktris la di, li nou tout rich. E mo a ret nan tèt mwen. Si n ap konbat yon bagay ansanm, mesye, vin gon reyisit, li pa ka se sèl ou menm ki reyisi. Kote lòt moun yo? Kot pataj la? Kote li? Sa fè nou menm kretyen nou pa ka rantre nan politik, paske politik la li menm, lè nèg la lidè a, lè l ap fè kanpay, li konn tout raje, li konn tout mòn. Men lè l eli, li monte vit machin, nou pa ka wè l. E lè nèg sa a tou, kote l ye nan biwo l la, gad de kò l, sekretè l, tout tchoul li, yo pa resevwa lèt menm. Li te konnen nou lè l ap fè kanpay. Men lè l reyisi, li pa konnen nou non. Men Bondye, dayè, kite m di w byen, ann nou antre nan Labib. Nou gen David ki monte kòm wa. Yo wenn David kòm wa, men twòn nan pa twò pre kote yo te vide lwil la sou tèt li a, twòn nan yon ti jan lwen. Pou l vin pran envestiti, l pase anpil tray, e gen de moun ki envesti nan David. Lè David monte kòm wa, David gon bagay k ap pase nan tèt li, l ap reflechi trajektwa ke l pakouri pou l rive wa. E nan trajektwa sa a, li vin kalkile gen moun ki envesti nan li. Wi, m ap sonje w, frè m. Gen moun ki envesti nan li e pou l vin sa l ye a. Kounye a, l pa ka pran twòn nan, li menm a madanm ni pitit li, paske gen moun ki soufri pou sa. Se menm jan ou menm, gen de lè ou vin nan peyi etranje, se vre. Men lè w ap sonje ki jan w te fè klas lekòl, vye sè w ki te konn voye ti dyakout manje, ti 6 dola pa semèn. Ou pa ka vin chita nan peyi etranje pou se chak ane ou voye yon sak diri ba li non. Gen moun se pou okipe l menm, se pou pran l menm, se pou pote l. Pitit pitit sè w pa ka fin konpoze, l pa ka pran kadè. Ou menm w ap banboche, w ap chache machin, w ap kopye sou gran nèg, w ap bat pou milyonè. Mwen menm nan ekip pa m nan, ekip pa m nan, mwen se sèl chanpyon nan ekip pa m nan. M pa ka gen anpil kòb nan pòch mwen non. M pa janm gen kòb non. Kòb mwen pa rete pou lontan non. M toujou gen yon kès anvlòp m ap achte pa 50, pa 100 pou m voye bay sa, voye bay sa. Di sa vin jwenn mwen pou l vin di m ki pwoblèm li, sa l vle fè. Sa m fin kay la pou li, sa m kontinye etid la pou li, sa m peye lekòl la pou li, sa li menm nan inivèsite li pa ka peye, m peye pa sesyon pou li. Kòb pa ka fè anpil tan nan men m, m pa gen depo, m pa gen kòb sere non. M leve nan twòp mizerab, twòp moun mizerab, twòp moun afè pa bon k ap viv ansanm. Men se Bondye k konsole m wi. M pa depanse lajan tankou m ap fè tèt mwen plezi non. Bondye beni m, Bondye konsole m, men lajan pa janm rete anpil tan nan men m. M konn vwayaje, sou 4 jou m pa gen 5 kòb ankò. Twòp mizerab. Se nan mitan moun m soti yo, m pa ka achte bagay chè pou m fè yo plezi. Se Bondye ki met soulye nan pye m, Bondye ki met kostim sou mwen, Bondye ki met mont nan bra m, Bondye ki achte tou sa m ta bezwen l ban mwen yo, men m pa achte anyen, paske m sot nan twò mizerab. Twòp moun travay pou sa m ye a. Èske nou konprann byen? Nou pa gen yon lòt kesyon ankò pou nou fini la? Ahan. Ou mèt pale wi. Mwen, kòm etan done nan tout kesyon ou poze yo la yo, se yon kesyon. Pa egzanp, lè Jezi te sou wout la epi disip yo te vin grangou, sou afè 5 pen e pwason an. M ap mande pou ki rezon, kòm nou pale anpil de fanm, alò anpil moun di gen moun ki pa aksepte fason ou esplike a. Men, mwen menm sa k sou kè m, m ap mande pou ki rezon mesye yo, èske se pouvwa pa yo te genyen pandan ke yo te fin konte, ki vle di moun ki te manje yo, pa egzanp, yo te di te gen 5000 moun ki manje. 5000 òm, san konte lè fanm e lè zanfan. Vwala. Alò, pou ki rezon, tandiske nan zanfan yo gen gason, gen fi, Gen fi ladan yo, gen timoun, gen, alò gen tifi, gen ti gason ladan yo. M ap mande pou ki rezon fanm yo menm yo pa konte yo. Ok. Ok. Ou te toujou konnen dan Lansyen Testaman, fanm pa t gen twòp otorite. E menm arive dan le Nouvo Testaman, ou jwenn kòman fanm nan, yo pa mete l egal a lòm nan. Fanm nan te toujou yon èd, yon oksilyè. Lè yo di Jezi nouri 5000 òm san konte lè fanm e lèzanfan, ou te toujou wè fanm nan, otorite ke fanm nan pran an, se pa otorite sa Bondye ba li. Paske pouvwa ke fanm nan genyen an, li la pou l akote de, pou l s on sipò li ye, s on èd li ye. Men gen moun ki minimize l nètman. Men kanmenm, nou vin jwenn dan le Nouvo Testaman, la fason ke Kris li sanse akeyi yo, ankadre yo, leve tèt yo. Li vin ba yo, men se pa sa l ba yo a pou yo pran n twòp, men l ba yo yon libète, li ba yo mwayen. Lasosyete menm ale avè l twòp, li menm li pale de l'émancipation de la femme, li ba fanm nan yon sètèn libète, yo egal nan yon mezon, yo egal nan yon mezon, fanm nan gen otorite, okontrè lalwa menm dans les pays étrangers plis an favè fanm nan ke gason. E fanm nan tou sa l di se byen, lè fanm nan fin depoze yon deklarasyon, yo pa menm bezwen tande lòm nan dan. Men, lè nou pran fas a la Bib, nou toujou konnen ke la fanm, yo pa t janm konte yo twòp dan Lansyen Testaman. Yo pa t janm konte yo twòp. Se Jezi ki vin avèk yon sètèn libète. Ou te jwenn nan kòtèj Jezi a, li te toujou gen yon dyalòg avèk fanm yo. E ou te jwenn menm dan le jou de la rezirèksyon, ou te jwenn Jezi te bay yon fanm pote nouvèl rezirèksyon an. Li te vin leve defi a nan yon sans, men se pa pou fanm nan pran l twòp pou l chèf, pastè legliz, chèf legliz, tout moun anba l, dirije legliz, non. Yo ba li yon perimèt de fonksyonman, malgre yo leve tèt li, men fò l konnen li toujou fanm, e fanm nan sans, e lòm nan gon, m ta di sa, gon ti plis ke fanm. Se konsa li ye dan la Bib. Alò nou menm fò n pa pran n twòp. Ou konnen dan Lansyen Testaman, lè mesye a te marye, bon fi a pa gen vwa, li pa gen dwa dan anyen. Ou konprann? E mesye te pran n konsa tou, de fason abitrè, voye fi a jete, li pa gen dwa defann koz li, li pa gen dwa. Se sa k fè lalwa imèn nan vin ba fanm nan yon sètèn libète, li ba l depase. Paske la Bib, mwen pa kwè nou pa ka eseye konprann non pasaj la Bib la, paske mwen menm a chak fwa m toujou poze yon moun kesyon sa, swa yon fi oubyen yon gason, yo toujou ale nan menm vèsè kote Jezi te voye, te di al, ale di m resisite. Ale di a mes frères. A mes frères. Alò se toujou kesyon sa a, se toujou repons sa a moun yo toujou bay, pa egzanp, yo toujou, epi se sa k fè Dam yo tou yo gen plis yon ose pa egzanp lè. Non men dam kretyèn ki konn Bondye a li pa pral pran yon odela l konnen sa. Paske nòmalman mwen se tout toutan m fè deba sa yo toujou di se vèsè sa yo toujou ban mwen Jezi te voye di dam nan li te voye l al di ke m resisite alò yo menm yo toujou pran alò vèsè sa. Nan menm lè Jezi te voye l al di fanm yo Fanm yo al di ke l resisite. Li pa voye al kòmande mesye yo, al chèf mesye yo non. Li bay yon mesaj pou y al bay. Sa vle di gen yon sètèn libète yo ba ou. Yo pa ba ou l nan sans pou pran n depase, pran n twòp. Paske jodi a nou wè mesye yo, yo tèlman pran bagay la dwòl, yo pran n depase, yo minimize fanm nan. Gen nèg ki konnen fi pa janm travay, pa janm fè anyen. Poutèt fi a pa al nan travay pou l al pote yon chèk lakay la, pou mesye a, fi a pa travay non. Men, fi a travay pa enkarnasyon. Lè w sot nan travay, ou ta jwenn rad la prepare, men l travay. Lè w sot nan travay, ou jwenn manje a prepare, men non, se an kèlke sòt. Sa vle di, an matyè dedikasyon familyal, sa dwe pa sèlman yon sèl sware pou n ap di sa, men l ta dwe yon vi, yon fòmasyon. Paske gen nèg pou li, dam nan p ap travay, li p ap fè anyen. Sa fè dam nan gen vye fanmi l tou. Nèg la se sèl fanmi l pa l ki opouvwa. Men dam sa a ou gen nan kay la, Se vre li pa pral, li pap touche yon chèk pou l te vin a yon 200, yon 300, yon 1500. Men lè w sot travay ou jwenn yon akèy, ou jwenn yon kè resevwa w, se yon travay wi li ye. Paske gen de presyon w pran nan lavi a, w ap vin lakay la monchè, fò w jwenn yon pye bwa pou w repoze. Fò w jwenn yon lonbraj e ki akeyi w an kèlke sòt. Gen lè petèt madanm nan pa ka vin avè yon chèk li te touche, pou li madanm nan pa fè anyen. E se pa vre mesye, dam nan travay. Li travay menm lè l ap grate tèt li. Amen. Li travay menm pandan pou l pote avwàn nan ba ou kote w chita, se pa ou ki fè avwàn. Alò, m ta renmen gen yon balans. M ta renmen gen yon konpreyansyon balanse. Anpil nan mesye yo, kèkfwa dam nan konn bezwen voye yon ti kòb ba ti frè li. Yo repwoche l paske l p ap travay. Men non, li travay. Li travay nan tout nivo. E kèkfwa travay kay la konn pi plis ke travay deyò. Alò nou ta renmen pou konpreyansyon an, an kèlke sòt, balanse o nivo legliz, paske legliz se misyon pa l sa. Misyon pa legliz la, se redrese, misyon pa legliz la, se balanse, misyon pa legliz la, se ekilibre. Paske nesesèman, Kris pa pran nou tout menm kote, gen moun li pran, gen moun se sèl Kris wi, li pa t genyen, men edikasyon l gen sa. Ou pa wè gen de moun ki lemonn ki pa konvèti, men ki gen yon edikasyon swanye, si w ap viv kot moun sa a, yo pa janm fè w anyen paske l gen edikasyon. Men gen moun se li ki fè tèt li, se yon melon sovaj li ye nan raje l donnen. Lè l vin legliz li menm, pou l eksplike w bagay, se joure pou l joure w, se dega pou l fè. Ou konprann? Alò nesesèman, Kris pa pran nou tout menm kote. Gen yon edikasyon balanse, e lè nou vin anndan legliz, gen respè de dwa. E nan respè de dwa a, se pou m konnen, e menm lè m di yon pawòl, fò m konn kijan pou m di li, epi pou m pa ofanse w. Ou konprann, pou m pa ofanse w, paske w se yon moun kanmenm. Petèt gen de moun, ou gen dwa ofanse l, sa pa twò parèt, paske nivo dedikasyon pa li fè l pa pran sa twò grav. Paske lè yon nonm malad, epi kote l malad la ou manyen l, li ka rele. Èske nou konprann byen? Alò, legliz, lè w ap gade menm dans le conseil apostolique, dans le conseil apostolique, e Kris pran nèg sou biwo. Li pran nèg lopital, e li pran nèg bò lanmè tou, pou fòme le conseil apostolique. Men yo yonn pa gen dwa minimize lòt, Kris pran nou chak yon kote, men dan lansanm li fòme le conseil apostolique. Sa fè lè nou menm nou se sèvitè Bondye, li mande pou vin konplete m, gon bagay m pa konnen, m pa ka mete nan tèt mwen m konn tout bagay, pa mwen k Bondye. Men gen bagay m ka limite, paske m konn al nan dè seminè, m konn ap fè kou dè seminè, gen dè kesyon dòd teyolojik elèv yo poze m, m pa gen repons lan sur place. Men gen dè zòm ki konnen pase m. Se pou m konnen gen kesyon, se nan konsèy pou n al diskite l, gen dè zòm ki bokou pli avanse ke mwen. E nou konn pwomèt elèv yo, nan pwochen kou n ap vin a repons la. Sa vle di n al jwenn dèzòm ki kapab, dèzòm maton, dèzòm vèse, dèzòm ki gen liv nan men, dèzòm ki fè rechèch. E nou chita an konsèy epi nou jwenn limyè. Enben se sa, mes bien-aimés dans le Seigneur, m ta swete ou menm ki an fwaye, m mande w pou sipòte sè a, paske nou pa leve menm kote. Sipòte l, ou konnen pase l. E mande legliz tou pou yo konprann, yon konpreyansyon mityèl an se sans. Gen moun ki vin nan mitan nou la, se ou menm ki pou montre l wout, li pèdi. Se pandan l ap kouri epi l antre legliz la. Li pa konn kote pou l fè, se kache l vin kache la. Li mande pou w kenbe men l. E gen moun se pou w mande l, paske pandan m ap di sa, gen anpil abi k fèt anndan legliz tou. Gen moun poutèt li ka ede yon moun epi l abize l tou. Se pa paske w ka ede yon moun pou w abize l. Ou ede l, gras la e nan men Bondye w ap jwenn li, ede l, sipòte l, ke se yon woulib ou te ba li, se pa yon woulib ou te ba li ou t al mete l lakay li pou sa sèlman epi w avè l. Non. Sa li mande anpil charite. Et donc de la charité l'un envers l'autre. Parce que nous sommes membres d'une même famille. Gen kèk abi, gen kèk mechanste nou fè yon moun, se Bondye ki va reponn. Paske lè moun nan wè moun nan nan pwoblèm, gen moun konn prete yon moun yon kòb. M sonje m te monitè lekòl di dimanch. Te gen yon dam, dam nan, mari l mouri, kite 2 pitit nan men l. Pandan mari a kite 2 pitit nan men l, legliz pa konn sa, se sa n ap di la a. Men gen moun fò konn kòman n viv. E dirije yon moun fò konn kòman n viv. Dirije yon moun se pa fè l chante. Fè l leve men nou byeneme, an nou leve men nou, adore Lesenyè. Non, non, non. Dirije yon moun, fò w antre nan tout li menm. Lè legliz la lage la, ou ka mande l kijan n pwale, kote l rete, kòman l viv. Sè m, jan m wè w la, sa w ap fè menm kòm aktivite? Sa fè legliz bezwen gen gwo fon. Ou menm gen de moun dirèkteman ou pa ka ede, men nan envestisman ou fè anndan legliz, ou mete dirijan nan pozisyon pou yo ka laji men yo. Mwen m gen plizyè moun bay komès wi pou vann. M ba yo komès men pou yo pa gaspiye kòb la m konn di yo, yo gen yon rapò pou ban mwen epi se pa vre. Men m ba yo kivèt la, m ba yo aktivite a, m ba yo de twa boutèy kola, m ba yo aktivite bò mache, achte yon sak diri ba yo pou yo kapab vann, epi pou yo woule, woule, sa se an fanmi, pou yo woule. Gen yon dam ki pèdi mari li, se mwen menm m ba l yon komès. Gen yon dam m te resevwa nan biwo m, m di l, gen yon dam ki te kòmanse yon komès avèk yon koni sik. Mwen menm, m ka pa ka ba w yon gwo komès, men kòmanse avèk sa a. M ba l yon ti kòb pou l al kòmanse. M di, w a di m kijan w ye, e m a swiv ou avè l. Paske m pa ka rive nan yon nivo pou se tèt mwen sèlman m ap fè plezi. Non men kot moun m ap mache pre yo a, kot moun mwen wè yo? E m vle w konprann sa aswè a, gen de moun depi w wè pwoblèm nan, pwoblèm nan sou kont ou. Paske se pa tout pwoblèm pou n ap voye montre ka pastè a. Paske gen de pwoblèm ou jwenn li, ou figire l, ou natire pwoblèm nan. Se gras ou wi. Men gen moun ki pran plezi pou montre adrès pastè a, bay nimewo telefòn pastè a. Men kèkfwa nou nan dòmi. Paske gen de benediksyon, gade l ap flannen, l ap flannen, se pou te pran l. M jwi, m jwi, m jwi gwo bagay nan Bondye wi byeneme. Kijan m fè jwi bagay sa? Poutèt m ap pran chaj moun. M pran chay moun pot sou do m, m gen 6 pitit men lè m ta miltipliye 6 la m pa konn pa konbyen pou m miltipliye l nan sans moun ki nan di, sa k pa gen manman, sa k pa gen papa, sa ki nan di, sa ki poukont yo, sa ki rive nan mwatye etid ki pa ka kontinye, epi m al avè yo. E Bondye beni m wi. Bondye beni m anpil, anpil, anpil. E m mande nou pou nou antre demen si Dye vle nan rankont n ap fè a pou ka idantifye talan pou wè si Bondye pa entèveni nan dosye paw la. Ou pa gen demach, ou pa gen pèsonn, Bondye se pi gran demachè. E li di sa, li chante l, lè l pale letènite anvayi. Gen de defans lè Bondye pran li, kiyès ka kanpe devan Bondye pou diskite, pou konteste? Kiyès ka kanpe devan Bondye pou di daprè mwen menm? Non jamè. Il est Dieu, il est souverain. Il est le maître. An nou chante kantik sa non. Mon seul appui. Seul ami céleste, Jésus seul, Jésus seul, Les anges sans moi, je t'aime, je reste. Jésus seul, Jésus seul, c'est à oh son amour et ma douleur, sa merci. Tout sauveur, tout sauveur, tout mon désir, c'est de le connaître. Jésus seul, Jésus seul, et que sa paix remplisse mon être. Jésus seul, Jésus seul, c'est à lui, ô son amour guérit ma douleur, sa merci. sèl. Dans mes soucis, je Jésus seul, Jésus seul, c'est à lui qu'on met à la son amour et par Pa gen anyen k di pou yo preche chak swa, ah, levanjil, preche, non. Chak sware gen imaj li. Aswè a nou te ka remake sware a te gen yon imaj de yon deba, pa vre? Yon prelid de demen maten, si Dieu le veut. Nou konnen demen maten gen moun k ap vini de 9 è jiska midi, pa vre? 3 zè de tan. 3 zè de tan pou nou ka idantifye s'il le faut pou nou priye pou ke chak moun kapab jwenn sa Bondye te ba l fè, ki bagay Bondye te ba l kenbe nan men. Paske m konnen lavi w depann de talan w. Lavi w depann de prè Bondye te fè w. Gen anpil moun ou wè k ap mache monte desann, li pa ka jwenn yon kote pou l rete. Se yon moun ki dwe Bondye. Li se yon moun eran. Imedyatman je l klè, l konprann ke li an afè ak Bondye, menm lè a pwoblèm li pran yon lòt dimansyon. Alò demen maten si Dye ve, kòm sè previ, pou vini osi lontan ke w gen posiblite, ou menm ki pa al travay, ou menm ki gen yon mwayen ou ka vini tou, vini pou nou debat, vini pou nou fwote lespri ansanm, vini pou nou chèche, paske nou sanble de moun ki pèdi nan forè, nou bezwen jwenn youn ki konn wout la pou di nou fè isi. La Bible dit dans l'évangile selon saint Luc chapitre 5, L'évangile selon saint Luc chapitre 5 kote ke Pyè te ap navige sou oseyan e tout pwason yo kache. Men si m di tout pwason kache m pa byen di, m enpe vag. Se pou m di Bondye sere pwason. La m santi m byen di. Bondye sere pwason yo, il a passé toute la nuit sans rien pran. E lè l rive nan degre l akable, l fatige, kounye a l ap, li desann atè, li pran bak li pou l mare pou l ale, li rankontre avèk Lesenyè ki di l tounen. E pandan Lesenyè te di l retounen, premye mo Lesenyè di li, Avance en pleine eau. E l kòmanse pouse bak la. Tèks la di, Lesenyè kòmanse ap preche, kòmanse ap eparpiye levanjil la. Vèsè m ta renmen w souliye nan Bib ou se kote l di, Lorsqu'il eut séparé. Sa se le vèsè 4. L'évangile selon saint Luc chapitre 5 vèsè 4, li di, Lorsqu'il eut cessé de parler, il dit à Pierre, Avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. Pierre répondit, Seigneur, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai le filet. Pwoblèm nan, se lefèt ke Pyè jete filè a, filè a te gentan plen pwason. Alò, ou menm, ki kesyon w ap poze la? Kot pwason sa yo te ye? Li pase yon nuit ap navige, pase monte, pase desann, li pa jwenn anyen. Lefètke Bondye di l, Jezi di l, avance en pleine eau et jetez vos filets. Ou pa remake nan lavi ou bezwen yon grenn mo? Gen moun se priyè l bezwen, men ou pa bezwen priyè. Ou bezwen priyè, priyè kotidyèn, priyè pou soutni relasyon ak Bondye, men nan dimansyon kote w bloke, kote w kole la, ou bezwen yon grenn mo. Demen maten, m swete Bondye va ede nou pou n jwenn swa le mot, swa le geste. Paske gen moun se yon mo l bezwen, men gen moun se yon jès pou l fè, gen moun se yon aksyon pou l fè. Ou bezwen konnen nan priyè w sa pou w fè, sa pou m fè. Tout sa m fè m vire mal konn. Sa pou m fè menm? Gen moun son moun pou l al eskize. E depi l fin fè eskiz la epi l debloke. M ta renmen pou idantifye kisa w dwe fè frè m. Ou pa gon moun ki ap pran pèn ou, k ap pran ka w an konsiderasyon, ou pou kont ou. Men fò w konn kisa w dwe fè. Fò w konn ki desizyon pou pran, si pou leve, si pou ale, Se pou w kanpe, se pou w al kote yon moun, se pou w al eskize yon moun, se pou w al mande yon moun padon, se pou w al di entèl, se pa fòt ou, se di yo te di w sa ou pa t konnen, sa pou w pa fè rezistans, paske lavi w ap vire an won. M pa ka voye nou tout la sou lapriyè non. Gen moun se priye pou l priye, men gen moun se leve pou l leve kanpe pou l pran yon desizyon. Se kote yon moun pou l ale, pou l al esplike l yon bagay, epi depi lè l leve a, m gen enpresyon depi l leve l pwale a, epi l kòmanse debloke. Mwen m kwè sa wi mwen menm. M ta renmen pou w repase an ou menm, sa pou w fè? Sa pou m fè menm? Ki jès mwen, sa pou m fè, sa pou m di nan dosye a? Ki kote pou m kòmanse, sa pou m fè? Gen yon moun piga l mouri si w pa wè l. Ou konnen gen nan nou la pou nou debloke l ap koute nou biyè davyon. Men gen moun fò w wè l. Gen moun fò l ouvè zye l gade w lè l tande vwa w epi w debloke li. Tande se ou menm k antre la nan di moun bonjou epi li ouvè zye l li gade w pou yon dènyè fwa epi w dekole tou. Konnen nou menm nou se lòm, nou pa mare nan menm poto, nou pa gen menm wout, nou pa gen menm liy. Yo pa fè nou tout menm egzijans. Nou chak gen egzijans pa nou. M pa konnen ki egzijans Bondye fè nou. Men nou rete kwè se yon verite li ye. Bondye fè chak moun yon egzijans men separeman. Petèt egzijans pa w la ou menm, se yon moun pou w rele aswè a avan w dòmi. Di l, men ou pral gen yon lòt atitid anvè li. Di l ou pa t dwe fè l sa. Epi Bondye, kote w kloure a, gen moun ki kloure wi, ou pa konn sa? Ou pa konn gen moun ki kloure? Gen moun ki kloure, gen moun ki soude, gen moun ki rifte. M rete kwè ke Bondye li gon mo pou nou chak. Bondye kapab desann nan asanble a la epi soufle yon mo nan zòrèy chak moun. Le mot nécessaire, le mot consolant. N ap mande yo, pandan y ap kenbe plato a la, ou menm w ap vin depoze l nan plato a. Ou menm k ap vin depoze, ou mèt pa genyen, manyen plato a. Bondye konnen ou pa genyen. M ap mande de pèsòn responsab, goch, dwat, kenbe plato a nan men yo, e asanble a ban pa ban, pa kouri vini dèyè, ban pa ban. Dans de verts pâturages et l'ombrage doux, Dieu dirige ses chers enfants où les eaux paisibles rafraîchissent la boue. Dieu dirige ses chers enfants, soit par un chemin sombre et glissant, soit par la fournaise, plutôt par le sang. Dans l'affliction, il leur donne un chant, son grand amour entoure ses enfants. Parfois sur la montagne, le soleil nuit, dirige ses chers enfants. Parfois dans la vallée, à travers la nuit, dirige ses chers par un chemin sombre et glissant, soit par la fournaise et tout par le sang. Dans l'affliction, il leur donne un chant, son grand amour pour ses enfants. bénédiction et leur donne un chant, son grand amour pour ses enfants. Bien loin de la fosse, loin des péchés, dirige ses chers enfants, du ciel d'éternité. Dirige ses chers enfants, pas loin chemin, sans bruit, soit par la fournaise, et l'eau soit le sang. Dans l'affliction, il leur donne un chant, son grand amour pour ses enfants. Soit par un chemin sans bruit, sans, soit par la fournaise, et tout ça le sang. L'affliction, il leur donne un chant, son grand amour pour ses enfants. Par un chemin sans bruit, sans, soit par la fournaise, et tout ça le sang. L'affliction, il leur donne un chant, son grand amour pour ses enfants. Ann nou di béni soit l'Éternel. Béni soit Jésus. Béni soit Jésus. Béni soit Jésus. Ebyen, n ap kase randevou pou demen maten, si Dye ve, 9 è. Demen maten, si Dye ve, n ap kase randevou 9 è pou nou di, pou n vin lapriyè, chante, fè deba, reflechi, poze kesyon. Ou gen libète pou di tou sa w santi sou kè w. E m rete kwè Bondye nan mizèrikòd li, li kapab montre w wout la si lontan w egare. Wi, Bondye ka fè sa. M fè l konfyans. Au nom de Jésus de Nazareth et du Saint-Esprit. Ann nou leve kanpe. Quand je craindrai sur la route, Seigneur, tiens ma main. Quand m'assaillira le doute, Seigneur, tiens ma main. Seigneur, tiens ma main. Seigneur, tiens ma main. Mon Sauveur incomparable, toujours tiens ma main. Dans la joie ou la tristesse, Seigneur, tiens ma main. Dans la paix ou la détresse, Seigneur, tiens ma main. Seigneur, tiens ma main. Seigneur, tiens ma main. Sauveur incomparable, toujours tiens. Di yon dènye fwa. Seigneur, tiens ma main. Seigneur, tiens ma main. Mon sauveur incomparable, toujours tiens ma main. Annou youn ba lòt yon akolad, di l Bondye avè w, e pou fè l ale. Seigneur, tiens ma main. Seigneur, tiens ma main. Sauveur incomparable, toujours tiens ma main. Papa, kenbe men m. Papa, kenbe men m. Papa, pa gen tankou w. Kenbe men m souple. Papa, kenbe men m. Papa, kenbe men m. Papa, ou pa gen parèy. Kenbe men m souple. Jezi, kenbe men m. Jezi, kenbe men m. Jezi, ou pa gen parèy. Kenbe men m souple. Papa, kenbe men m. Papa, kenbe men m. Papa, ou pa gen parèy. Kenbe men m souple. Jezi, kenbe men m. Jezi, kenbe men m. Jezi, pa gen parèy.